Yon bagay ki enpòtan, sitou nan moman ke n ap viv la, li pote anpil strès, anpil tèt chaje. Mwen toujou konseye kliyan m yo, zanmi m yo tou, pou nou pran swen tèt nou, make sure ke nou dòmi, nou repoze, make sure ke nou fè egzèsis. Pou mwen menm, le maten, mwen renmen pou m ale nan lanati, mache, sitou nan moman sa. Sa fè, depi m deyò la nan nati an, bon, m bon nèt. M bon nèt, so, make sure ke nou mache anpil. Fè egzèsis, dekwa pou kapab retire kèk strès. Strès la anpil, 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 anpil. So, pran swen tèt nou, paske gen de lè w gen dwa kouche nan kabann ou pa ka dòmi, men lè w fè egzèsis lan, ou swe, ou bouke, epi, you know, gen move bagay ki soti, epi lè w gade, ou wè w dòmi byen an aswè, pran ti te nou pou kapab ede nou. Fè tout sa ki posib, e osi tande bon mizik, tande bagay enèji, bagay pozitif, pou kapab ede nou, lage yon kout louwanj la. Lage yon kout louwanj, and then pou kapab ede w avèk enèji ou. So, trè enpòtan. But pou nou menm, nou konnen mèkredi, si Dye ve, Lakou Siprèm nan pral tande TPS lan pou.